Se ou mwen vle. E ou menm, ou menm sèl, ou menm sèl. Frè Telor, sa konn rive w nan dè sitiyasyon pou gen priyè sa yo? Kote w santi tout bagay vle ale, tout bagay ale, pèdi, men rete ou menm sèl avèk Senyè a. Le plus souvent, nou konn obsève le silence de Dieu. Le silence de Dieu. Wi. Ah, Bondye konn fè silans. Li fè silans, il n'a rien dit. Ok. E nou jwenn dans l'évangile selon saint Matthieu, chapitre 15, verset 21 à 28, Jésus avec la femme cananéenne. Ok. Ki vini devan Jezi avèk yon rekèt fonse. W ap tou medite pou nou, paske se ou k pral priye. Li di, ma fille est cruellement tourmentée par le démon. Ouais. Et le texte nous dit, il ne lui répond pas un mot. Ok. E teyolojyen yo entèprete le silence du Dieu, il n'a rien dit. Ok, ok, ok. E souvan dans le silence, ou pa t gentan gon pwovizyon deja ou te fè. Yeah. À l'intérieur du silence de Dieu, tout malè ka rive. Ok. Paske nou jwenn otè ki ekri kantik 129 e fransè a, li pa t ka reziste devan le silence de Dieu, li te delire, li te dezòganize, li te desantre menm, o pwen ke l joure mèt la ensansib. Ok. Se l di, Maître, es-tu donc insensible? Tu le vois, nous périssons, mais tout miracle est possible. Ou pa ka fòse Bondye fè mirak. Ok. E gen de sitiyasyon Bondye pa. Fò aprann tann le temps de Dieu. Le temps de Dieu. Il y a le temps de Dieu. Ok, ok. Et nous savons que Dieu va se réveiller dans le silence, oubyen dans son silence, e pou l fè tout sa l gen pou l fè. Ok. E le pli souvan, lè Bondye fè silans, anpil moun medite silans lan, yo entèprete l tou. Lè Bondye fè silans otou don sèvitè, anpil moun mande èske l te konvèti vre? Paske an depi de tout sa l ap di, des prières sans réponse, epi rien à dire, rien à faire, e sa moun ki pa vle wè l yo di, ah bon, Bondye lage l vre. Poutèt yo pa kapab entèprete le mécanisme du silence de Dieu. Alelouya. E lè Bondye fè silans, gen plizyè rezon. Waw, waw. Lè n ap etidye le mécanisme du silence de Dieu, nou vin gen de lè nan silans Bondye a gen yon tretman l ap fè. Ou konn twò lejè, ou konn twò anfantiyaj, e Bondye fè silans lan pou l mete w devan ou menm menm. Pa egzanp, ou konn konprann ou fò epi ou pa fò vre. E se à l'intérieur du silence de Dieu ou ka dekouvri kòman ou te pi fèb ke la feblès menm. Ebyen Bondye li menm li gen de rezon e ki fè l fè silans la. E nou jwenn silans la nan plizyè kote nan Bib la. Pa egzanp, nou jwenn li nan Mat, Levanjil selon Sen Mak, chapit 4, vèsè 35 a 41. Pandan l te fè disip yo nan monte nan menm bak avè l, epi tèks la di, lui, il dormait. Tanto il fait silence, tanto il dormait. E nou te jwenn youn nan disip yo, paske li di nan tèks la, il se leva un tourbillon, et la barque remplissait déjà, et lui, il dormait. E gen youn ki t apwoche di, Mèt, mais ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? Epi le maître se réveilla et dit au vent et à la mer, silence et tais-toi. Puis il dit à ses disciples, pourquoi avez-vous ainsi peur? Sa vle di, nou gen prezans Bondye avè nou, e gen de pwovizyon ke w te fè, e gras a pwovizyon sa yo, m gen enpresyon ou kapab jere le silence de Dieu. Joseph, Pastè Telor, nou gen ere privilèj ke se ou k priye pou nou. Pou la premyè fwa nan radyo legliz la, piske isi a se la radio de l'église. E Jezikri, lòske li te ale, li ban nou legliz la. Pou gon pastè ki di ke mwen kontan paske mwen se yon travayè, mwen se yon moun k ap pase twal mouye nan legliz Senyè a. Piske nou se travayè nan legliz la, ebyen okazyon jodi a se pou ou espesyalman pou kondwi nou nan lapriyè sèvitè. Bondye beni w. Ebyen Senyè mèsi bokou. Nou gen 2 bagay devan nou la, se pwofesi ki te fèt si legliz la ki va byento fè aparisyon pami lèzòm. E dezyèmman, nou genyen inogirasyon legliz la. E si n ta ajoute yon twazyèm pòte, se trajektwa legliz la. Pou legliz la rive jiskaprezan, jiska nou, dizon, li konn anpil moman difisil, anpil martyrs de la foi chrétienne ont arrosé l'évangile par leur propre sang. E ki jodi a, le syèl ba nou opòtinite otravè legliz pou nou fè monte vwa nou jusqu'aux oreilles de Dieu. Aux oreilles de Dieu pou sa yo ki pa ka lapriyè, oubyen pou sa yo ki priye mal, oubyen sa yo ki priye pou de pèsòn an patikilye. Alò ke lapriyè, li gen yon sans inivèsèl, yon pòte inivèsèl. Malere a ka an mezi pou l benefisye yon pati de lapriyè, paske lapriyè se yon gato, se yon melon, e ke chak moun ka jwenn yon tranch. E daprè definisyon yo ba nou de lapriyè, yo fè n konnen lapriyè se la respiration de l'âme. A mezi ke lòm nan ap lapriyè, epi nanm li ap respire. Yo fè n konnen ke lapriyè se le pont qui nous conduit jusque dans la présence de Dieu. E yo di n lapriyè se le contact serré avec le Tout-Puissant. E o moman menm, Seyè, nou rive au milieu de la journée, en plein midi. Nou konnen au point de vue stratégie, le diable, li frape par la contagion qui frappe en plein midi. Se nan midi li voye tout ekspedisyon. Se nan midi li fè De malades souffrants, trépasés, a rendu l'âme. Mais nous, les serviteurs de Dieu, nou kanpe en brèche devant les traits enflammés du malin. Car la Bible déclare, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre l'esprit méchant qui habite les lieux célestes. E nan minit sa, Dieu Tout-Puissant, n apwoche kote yo, pou sa yo ki pa kapab, pou sa yo k ap trennen yon kwa de maladi, yon kwa de soufrans, yon kwa de doulè amè. E pou sa yo ki kanpe nan yon kafou, yo pa konn nan kèl direksyon yo ka bay fas yo, paske pratikman, si lapriyè a pa reyèl, li pa efikas. L'homme comme un misérable dans le désert, yon eran dans la vallée. Nan moman sa, nou gen opòtinite pou nou leve lavwa pou des jeunes filles, des jeunes garçons. Ou konnen lajenès, y ap travèse yon enpas, e n santi enfliyans jenès la. Li eksplike pou fòme la sosyete, une société de jeunesse, Seyè, li pale nou de plizyè reyon de jèn. Gen jèn ki òfelen, gen ki òfelin, gen ki pa leve nan konsètasyon familyal, gen se an ami, se ka yon zanmi yo loje, ka yon zanmi yo fè ladesant, yo pa gen adisyon parantal pou yo ta kapab jwenn kote ke yon manman, yon papa, yon frè, yon kouzen, yon sè ta kapab asiste yo kòm yon soutyen, kòm yon sipò, y ap viv pou kont yo. E si yo ta gen yon doulè, yo pa gen moun pou rakonte sa. Gen ki pa gen pèsonn, ki pa gen okenn referans. Enben, li mande nou pou nou leve lavwa e kriye, sonner de la trompette pou sa yo ki lage pou kont yo, sa k ap dòmi pou kont yo. Yo nan djòb, yo nan travay, y ap touche, se vre. Men sa pa sifizan pou yo. Yo bezwen adisyon. Yo bezwen yon twonpèt, yo bezwen yon chandelye, an kèlke sòt, ajiste nan chanm kote yo kouche, pou ilimine, pou kapab chase nwasè, pou chase l'ombre de la mort. Gen jèn ki pataje tout vi avèk lamaladi, maladi mansyèl, maladi ereditè, maladi transmisib e tout sòt de maladi. Yo gen medikaman yo pran se vre, men dè le debi lè yo te konn pran medikaman an, li te pwodui yon efè. Men yon fwa maladi a fin abitye avèk maladi a, medikaman an abitye avèk maladi a, se kòmsi ke l te pran l, ke l pa t pran l, menmman parèyman. Men kòm nou gen asirans dans le psaume 103, verset 14, Seyè ou deklare tu sais de quoi nous sommes formés. Sa vle di si w vle fè yon jès avè nou, ou pa bezwen analiz, ou pa bezwen radyografi, ou pa bezwen sonografi, paske lòm nan li nan men. E tout lè pati ke lòm nan konpoze, se nan men Bondye yo sòti, e Bondye kapab. Yon rega sifi. E Seyè, lòm nan pou l konnen kèk bagay de nou, fò l fè anpil analiz. E voye nou ki kote pou n al fè analiz la e kapab ba li yon mwayen pou l revele pwen nwa sa l wè a kisa l ye. Men sous le regard de Dieu, li kapab revele pwen nwa la e non sèlman revele l, men natire l an se sans konnen kisa l vle fè an devlòpman, kisa l ka fè. Nou kontan de se ke w te lese pou nou nan Levanjil selon Sen Mak chapitre 16, presizeman o vèsè 15. Li di, Puis il leur dit, Allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. À celui qui croira, qui sera baptisé, sera sauvé. Celui qui ne croira pas sera condamné. Et voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru. En mon nom, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Ils saisiront des serpents. Ils parleront de nouvelles langues. Et s'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Et le Seigneur, après avoir parlé, fut enlevé au ciel et s'est assis à la droite de Dieu le Père. Et il s'en allait prêcher partout. Le Seigneur travaillait avec eux et confirmait les paroles par les miracles qui l'accompagnaient. Seyè, gen moun, tout abiman yo, se yon karako, se yon pijama. E se kòmsi w santi gen de pèsòn, se pou li yo konstwi lopital, se la l rete. Ou toujou gen yon nimewo sal pou al wè l, e l kloure par la maladie. Li ta renmen al lakay nan konsè familyal, men malerezman, il n'a pas trouvé l'opportunité pour le faire. Men nou vin kot Bondye. Nou vin plenyen aux oreilles de Dieu. Nou vin kot Bondye pou nou depoze sa. Pa yon kontrent, pa yon kòmandman, men nou vin nan soumisyon. Gen moun, Seyè, si w vle, ou ka siyen pou li pou l al lakay li. Paske gen de lè, mal yo, doulè yo, yo konn depase konpetans medikal, malgre tout sa doktè a fè, men l pa ka rive jiske la. E nou konnen maladi se yon pwisan ènmi k ap travay o detriman de lòm. E l tèlman travay o detriman de lòm, maladi asosye avèk lopital, avèk famasi, avèk palwa finèb, e finalman rezilta a se le simetiè. Se branch pa l sa menm, e li gen yon hèn enplakab kont lòm. Li pa vle lòm kanpe. E nou konn ap gade de bèl jèn fi byen kanpe, rad byen chita sou li, men atake par la maladi, li vin redwi kòm yon zosman deseche, yon eskèlèt, li pa gen fòm, e l menm kache, li pa ka sot ankò. Lè l gen bèl fòm, li met pantalon, li mete rad, li pa konn sa pou l fè ankò. Men lè maladi mete pye, l oblije pa ka sòti ankò, l kache. Kèk fwa nan chanm, nan salamanje, nan koulwa, nan koridò, l ap kriye paske ènmi kriyèl sa a, ènmi jalou sa a mete men sou li. Ebyen, Seyè, nou vin kote w. Nou konnen gen plizyè sant, gen plizyè lopital kote ke moun kouche ki sibdivize an konpatiman, ki sibdivize an seksyon, an sal e an chanm. Nou ka pale lopital Sent Kwa de Leyogàn, nan lakou a, nan tout konpatiman, nan tout kote malad loje. E gen malad ki p ap tounen lakay ankò. Li p ap retounen lakay ankò, pa gen mwayen pou li, paske li pwale de mal an pi. Men nou konnen, Seyè, kòm nou chante, Il est un roc séculaire que Dieu pour mon cœur lassé. Piske w se yon wòk sekilè, rocher des âges, rocher des siècles, doulè yo, maladi yo konn depase konpetans medsen an. Yo konn refere l avèk yon medsen espesyalis. Men ou menm, pa gen yon ka k ka depase w. Pa gen yon dosye entèdi, paske w se Dye. Tu n'es pas un homme, mais tu es le Dieu tout-puissant. Le Dieu qui règne. Le Dieu, son royaume ne sera jamais détruit. E se sa Darius te di le lendemain matin kan Daniel t ap sòti dans la fosse aux lions, li di, J'ordonne que, dans toute l'étendue de mon royaume, qu'on ait de la crainte pour le Dieu de Daniel. Et c'est lui qui délivre et qui sauve. Ebyen, Seyè, en ce plein midi, nou konnen gen moun, li gen manje pou l manje. Li gen rad pou l mete sou li. Men li gon vid ke lajan pa ka konble, otorite pa ka konble, bèl kay pa ka konble. Sèlman l bezwen yon adisyon de Dye, yon reyon de Dye oubyen yon rega de Dye. Men rakonte m non frè Telor, kòman w fè vin menm evanjelis, gen moun ki li pastè Telor, gen moun ki li sèvitè Telor, m pa konnen. Donk non an li repete anpil atravè Pòtoprens, egalman aletranje. Men raple nou kòman listwa menm te vini on jou pou kanpe du haut de la chaire pou kòmanse preche pastè Telor. Bon, m te konvèti an 68, an 69 m batize. Ok. An 71, yo nome m monitè lekòl di dimanch. E depi lò, m kòmanse ap detaye pawòl la, byen antandi, a lenteryè de 4 mi, a lenteryè de legliz de Dye a la ri Lozama. Ok, an palan de toujou Gonayiv. Toujou Gonayiv, epi m te vin genyen yon reyon de reyinyon de priyè matinal. Ok. E lè reyinyon priyè matinal sa a kòmanse, tout lè zegliz de la vil vin asosye. Ok. Li vin ba l yon aspè, l ap devlope konsiderableman. Ok. E nan semèn pa m nan, bon, se tout lè zegliz de la vil ki vin asosye avè m pou n ba priyè matinal la yon dimansyon odela dè 4 mi. Ok. E apati de la, nou antrevwa ke le Senyè ap voye nou, lè legliz yo vin nan reyinyon priyè a, yo santi gen yon bagay, yo ta renmen al limen boukan sa lakay yo tou. Epi konsiderableman, m ap avanse, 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 finalman, m vin evanjelis a lenteryè de legliz de Dye, a la rue Lezama, sous le règne de pastè Pierre, Franck Pierre. E finalman, aprè, travay la ap elaji konsiderableman. M vin yon evanjelis rejyonal. Tout lè zekip de la rejyon, lè y ap fè yon pwogram, yo envite m. M vin entèrejyonal. E lè m sot entèrejyonal, bon, finalman, m vin nasyonal. Ok. Te gen yon gwoup ki soti Pòtoprens, Daniel Jean Baptiste, tout mesye sa yo. Ok. E se kòmsi m ta di se Bondye ki voye yo chache m. Ok. Epi m vin nasyonal. Epi tan m vin nasyonal, bon Dieu dans sa grâce infinie, li ouvri yon reyon entènasyonal le 27 avril 97, m fè premye vwayaj mwen a Fort Pierce. Fort Pierce, an Florid. An Florid. Ok, ok. Alò se dimansyon sa travay la vin pran nan men m. Ou ta di yon dimansyon demezire. Ok. Li elaji espas la, li vini, m ta di yon dimansyon elastik. Elastik. Li pa yon riban metrik, men yon elastik. M renmen sa. Men mentnan, Pastè Telor, Frè Telor, donk, m konnen ou vwayaje anpil. Ok. Ou vwayaje anpil, men se depi lò a, an 97, apre premye vwayaj sa, donk, dimansyon an elaji. Men kòman ou fè? Kòman ou jere kesyon sa? Paske m konnen rantre isit, tonbe lòt bò, vire isit, vire isit. E kòman sa ye? Bon, m sonje nan levanjil selon sen Matye, chapit 16, vèsè 24, Jezi te mande n pou n suiv li. Ok. Li pa mande n pou n vin dyaloge, vin diskite, vin rakonte l bezwen. Dieu nous appelle à le suivre. Ok. E mwen menm, m mete pye m sou la trace des pas du Seigneur. Ok. Se pa mwen menm. E m sonje yon deklarasyon apot Pòl te fè aux chrétiens de Galates. Li di yo, j'ai été crucifié avec Christ. Et si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. C'est ça. Cela veut dire que je vis dans l'effacement de soi moi-même. Ok. Ok. Frè Telor, se yon moun ki marye, ki gen pitit, kòman sa ye? Bon, m marye, m gen 28 an maryaj. Ok. M te marye le 31 janvier 81. Ok. Dans l'église de Dieu. Epi bon. Ok. Église de Dieu Port-au-Prince oubyen Gonaïves? Non, Gonaïves. Gonaïves, à la rue de Zama, ok, exactement. Ok. Men sa pase, ou fè yon grann pati nan vi w Gonaïves. Se tout vi m menm. Ok. Paske m gen aktyèlman 17 an Port-au-Prince. 17 an Port-au-Prince. 17 an, m te rantre dans la nuit du 1er au 2 août 92, sa bay 17 an. Ok. Pa genyen plas nan kè m pou rankin. Pa genyen plas nan kè m pou rankin. Frè Telor, ou janmen viv, ou konprann la dimension de l'amour de Dieu oubyen le pardon de Dieu? Bon, m konnen nan padon gen de aspè. Ok. Gen le pardon ke Dieu akòde nou pou entwodui nou nan mond de Dieu a menm, oubyen dans la famille des saints. Exact, exact. Men gen yon rayon de pardon ke Bondye mande nou pou nou kouvri frè nou, menm si l fè n tò. Ok. E ki la, dan reyon padon, ou ta di orizontal la, m jwenn Jozèf. Ok. M jwenn Jozèf, Son pwototip. ki padone frè l yo. E nou ta rele padon Jozèf yon padon total. Ok. Poukisa nou rele l padon total? Paske nou pa jwenn okenn tras de rankin nan padon Jozèf la. E ki ba nou dwa tou, lè n ap li les dernières déclarations de Joseph nan Jenèz chapit 50, des versets 22 à 26, Jozèf di yon mo sakre. Ok. Li di, je vais mourir, mais Dieu vous visitera. Se paske l te santi pandan l te la avè frè l yo, l te kouvri yo nan sekirite. Men l santi lonbraj lamò ap apwoche sou li, l ap di nan li menm, sa frè l yo pral devni dans la cour de Pharaon. Wow. Men li fè apèl a Dye ki va kontinye misyon de padon an, paske Jozèf te antrevwa relasyon l avèk frè l ta dwe enfini. Tout à fait. Men malerezman, kòm Jozèf se yon kreyati fini, e l rive o bou de vi li, finalman, li konfye rès padon an a Dye e li va kouvri frè l yo nan lakou de Farawon. Ok, enteresan, hein? Li di w le mot impeccable, li signifie également acharné. Cela veut dire se pa gen anyen ki kapab diminye li. Jamè pa gen anyen ki kapab diminye l'intensité de l'amour de Dieu. E pa gen anyen kòm efò ki kapab fè pou diminye li, pou byen, donk li rete entak, l'amour de Dieu. Donk anvè ou maten an, li pa chanje. Quoique les difficultés de la vie, ça ne change pas, hein. Maintenant, pastè, frè Telor, bon, mwen, jeneralman, pastè, donk, Evanjelis Telor. Pa gen pwoblèm, dakò. Gen diferans ant evanjelis e yon pastè. Èske ou imajine konbyen asanble ou preche deja, ou di mwen se yon nonb plizoumwen, menm si se pa egzak, men plizoumwen de moun ke w konn preche anfas yo deja, pastè Telor? Non, sa inonbrab. Paske, pa egzanp, m ap li Billy Graham, Billy Graham, yo di w plis ke 300 milyon de moun, hein, li preche devan plis ke 300 milyon de moun deja. Donk, menm si ou pa gen yon statistik egzak, men omwen, ou panse ou preche devan yon milyon deja, yon 2, 3 milyon? Bon, m gen yon asanble devan m Senma, se 1 milyon 500 mil moun. Kisa? Senma, chak ane, Waw! Sa se yon kwazad, sa remonte jiska 9 an. Ah wi? 1 milyon 500 mil moun dan la vil de Senma. Donk sa vle di moun soti patou kote? Toupatou, Senma an jeneral, paske se yon kontra, se yon randevou, chak premye dimanch di mwa de desanm. Ok, ok. Wi, avèk mèt Otoun Madeus. Ok. Men jounen jodi a, kòman frè Telor ye espirityèlman? Espirityèlman, se vast. Men m pa konn nan ki seksyon. Ann ale, ann ale, selon ou menm. Bon, lè m di espirityèlman, se tout yon inivè. E dan linivè espirityèl, ou jwenn le ministè. Tout à fait. Le ministère qui veut dire ce que Dieu vous a confié, le travail de Dieu. Bondye konfye nou L'appel, wi, l'appel de Dieu, ou la vocation. La vocation, c'est ça. Wi, paske lè w pale de espirityèl, se yon inivè. Tout à fait. Mwen menm, pèsonèlman, dans le travail de Dieu, dans le champ de Dieu, e n ap preche levanjil sou la dictée de Dieu. E n ap preche levanjil au cours de la route, ou konnen pa gen, ap toujou gen obstak, ap toujou gen chòk. Men chòk yo absòbe pa Dye. E m ankouraje tout sèvitè de Dye, pa fè anyen de pa yo menm, paske y ap echwe. Ok. Paske Dieu n'a jamais fini ce qu'il n'a pas commencé. Ok. Li toujou ankouraje sèvitè de Dye a kèlke nivo, a kèlke tit, Ok. pou yo toujou travay sou lapwobasyon de Dye, oubyen sou la siyati de Dye, oubyen sou la pèmisyon de Dye. Paske gen yon bagay m antrevwa nan Moyiz, Moyiz antre nan travay la san apèl. Ok. E l debouche sou yon echèk nan Egzòd chapitre 2 vèsè 14. Se sa. E grenn mo sa di, sètènman la chose est connue, et Moïse s'enfuit devant la colère de Pharaon. Men nou vin retwouve Moyiz nan Egzòd 3 devan le buisson ardent, son appel, sa vocation. Imedyatman, la vocation de Moïse fè fas a l'endurcissement de Pharaon. Kounye a, Dye a pase sa vitès. E Letènèl di Moyiz, m remake ke Farawon delibereman p ap kite pèp la soti. Si ce n'est une manifestation d'un bras puissant. E dan le Sòm 136, Ou ka wè le tableau de la manifestation de la toute-puissance de Dieu et qui fait fléchir, hein, la résistance ou bien l'endurcissement de Pharaon. Et finalement, en Exode 13, verset 22, nou jwenn 17 à 22, nou jwenn la main de Dieu a forcé les bras de Pharaon d'ouvrir les barrières de l'Égypte pour faire sortir les enfants d'Israël. Sa vle di li klè, yon sèvitè de Dye, nenpòt chòk ou jwenn nan travay ou, ou sipoze fè apèl a vokasyon si Bondye te rele w vre. Ok, ok. Men, frè Telor, m tande w yon lè ou t ap pale, men èske, anfèt, tout dimansyon ke nou wè w genyen, donk, ou, èske se, anfèt, gen moun, men, èske w diplome a lekòl biblik, a lekòl biblik, èske ou gon doktora, ou gon metriz, anfèt, un petit peu, pale nou de sa, piske w t ap di nou talè a, ou dans le champ de Dieu, donk, w ap kite w gide pa Bondye. Donk, yon ti jan, yon ti jan eksplike nou, paske temwanyaj yo, se de temwanyaj tou ki kapab sèvi anpil lòt jèn. Ok, ok, ok. Ou konnen, o pwen de vi entelektyèl, gen de fasèt, oubyen gen de aspè, oubyen gen de tablo. Ok. Premye tablo a, entelektyèl, fò w ta yon etidyan, oubyen yon elèv finisan. Ok. A la filozofi. Ok. E dezyèm nan, fò w ta diplome, gradye, fèmen nan yon seminè. Ok. M pa t jwenn chans tou lè de. Ok. M pa t jwenn chans tou lè de, ni yon etidyan finisan, ni yon diplome gradye avèk 4 ane afile. Bondye pa t ban m pèmisyon sa a. Ok. Petèt c'est la raison de Dieu. Il y a la raison de Dieu. Ok. Menm jan gen la raison d'État, gen la raison de Dieu. Wi, e gen, lè w di la raison de Dieu, li pa gen kesyon ladan l, sèlman obéir avec les yeux fermés devant la raison de Dieu. Yon pakèt egzanp nan Bib la konsa. E Bondye gen kèk bagay, e m santi nan Bondye le plus souvent, gen kèk bagay li pa kite l rive, li pa kite l fèt, kèk fwa se pou glwa l ka total. Petèt si Bondye te kite m yon etidyan finisan, 4 an fème, m ta plis apiye sou baton finisan. E si m te yon finisan tou o pwen de vi entelektyèl, m ta plis kwè nan kapasite. M pa t ap kwè nan favè. Men kote m chita devan w la, m kwè nan favè. Se pa kapasite, men se la favè de Dieu. Donk ou son moun, se l'expression même de faveur Bondye. La faveur de Dieu, pas la capacité, mais la faveur de Dieu. Ok. Se faveur de Dieu pou ke m pa glorifye, kòm apot Paul te di. Il peut tout car je ne suis rien. Ok, ok. Donk, ou pa yon ògeye, frè Telor? Bon, m gen enpresyon, avan menm m t ap entwodui oubyen milite dans le travail, dans le sacerdoce, depi o pwen de vi pwofesyonèl, e tout ògèy t ale. Amèn. Paske nan pwofesyon, lè moun nan vin chèche yon travay nan men w, li pa jwenn li, e li pa menaje w, depi lè sa karaktè w pa san papye. Sa vle di depi lè a gen yon bouldozè o pwen de vi pwofesyonèl ki te gentan pase aplani. M ta di vi nan levanjil la se yon asfalt oubyen yon adoken, m panse. Donk, lè w wè tout wout sa yo, Bondye favè w, Montavyon, isit, eksetera. Donk, prèske tout sa w genyen, donk, se, donk, sa pa janm rive w, donk, pou cheve blanch yo yon ti jan sekwe. Bon, finalman, il y a l'effacement de soi qui comme une toile de fond. Yon effacement de soi, ou pa egziste. E m gen enpresyon Bondye pa rele n pou n vin dyaloge ni diskite avè l, Dieu réclame de nous l'effacement de soi, comme disait l'apôtre Paul aux chrétiens de Galates, chapitre 2, verset 20. J'ai été crucifié avec Dieu. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Qui vit en moi, c'est vrai. Se sa k fè, gen de kote k envite w, ou pa gen okenn egzijans pou fè yo, paske Bondye peye deja. E m wè diferans anpil predikatè, gen predikatè ki trè egzijan. Se kòmsi li menm se yon art, se yon kapasite, se yon fakilte. Men nèg favè yo, yo touche deja an kèlke sòt. Se sa, jounen jodi a, gon langaj nan lari an konsa, yo di se des prédicateurs professionnels oubyen des prédicateurs onctionnés. Oubyen aple an kèlke sòt. Aple, wi, aple. Mwen, m rankontre anpil predikatè, nou fè konferans, nou chita ansanm. Mwen, m pa nan ran yo. Poukisa m pa nan ran yo? Paske mwen menm nan espas de favè. M pa nan espas de kapasite, lè w voye chèche nèg la, li mande sesi, li mande sela, li trè egzijan. Mwen m pa gen dwa sa. Ok. Paske mwen m son Donk sa vle di si w envite yon predikatè tou, donk gon pakèt egzijans pou nan fò tou, nan bagay sa. Men nesesèman, e alò gen de aspè de predikatè. Ok. Nèg pwofesyonèl e k ap fè yon bagay de yon fakilte ke l genyen an, li trè egzijan. Ok. Men dèzòm ke Bondye pran de la pousyè oubyen di fimye, li pa gen dwa sa. Se sa. E nenpòt egzijans li ta fè, Bondye ap frape men nan tèt li, e li ka resevwa yon zoklo nan men Bondye. Paske lè Bondye pran w atè, ou pa ka nan ran nèg ki kapab, nèg egzijan, nèg gen bagay li pa manje, gen kote li pa ka dòmi, nan ki otèl pou l desann. Tout nèg sa, se dèzòm ki voulè trafike levanjil. Se trafike y ap trafike. E ou mande si nèg sa yo pa jwenn syèl yo deja. Antouka, madam, mesye, n ap raple w ke nou gen an studio frè Telor Joseph, donk se yon figi ki fè pale, ki fè pale anpil moun nan sosyete a, ki fè anpil moun pale, opine, e donk nan kad yon gwo silans, donk nou tyen aske nou pale ansanm avèk frè Telor Joseph jodi a, pou nou te pale ansanm avèk sèvitè a, donk pou nou te konnen, anfèt, aprann konnen, aprann konnen l bokou plis, aprann sa w tande yo, kòman ke yo ye. Donk, jodi a frè Telor avèk nou jiska emisyon an, byen antandi li deja 11 è, 11 è 50, e Frè Telor pral priye ansanm avèk nou. E si m pa gen pastè nòmalman ki la, men frè Telor la. E answit, les auditeurs également. Paske nou menm isi a, se yon liv ouvè, Enspirasyon FM li ye. E se youn nan rezon lè nou pran move chemen, ou ka drese nou, ou ka korije nou, paske nou tout nou vle ale vers le ciel. Mentnan, les auditeurs, gen mo pa yo pou yo kab di toutalè konsa, ansanm avèk frè Telor, paske m santi e m gen enpresyon ke se pa yon okazyon ki fasil pou yo te jwenn, pou yo ka kominike ansanm avèk frè Telor Joseph. Donk se listwa avèk Lenspirasyon FM toutalè. Tout sa pral fèt, men kite nou anfèt prepare nou pou lapriyè, piske lapriyè nou konnen li. Frè Telor mwen gon bagay renmen di, donk gon bagay mwen renmen di, m di l tout tan isi a, gen de jan w ap lapriyè, donk se lapriyè chanje bò. Hein, frè Telor, èske chanje? Wi, paske gen enstan de priyè, e gen priyè ki ravi jisko parvi selès. Ok. E si nou ta vle pale enpe de lapriyè, nou ta di ke Bondye pa ban nou lapriyè pou nou eksplike l twòp, twòp pwoblèm, non. Men li ban nou lapriyè jisteman pou nou antre dans le sanctuaire oubyen dans la présence de Dieu. Ok. Paske gen kat imaj de lapriyè, gen lapriyè pou antre dans la présence de Dieu, gen lapriyè pou donte la chè, gen lapriyè pou vous faire satisfaire, e gen lapriyè inivèsèl. Sa vle di gen kat imaj de priyè. E lè nou balanse yo, nou jwenn yo plis sèvi ak priyè inivèsèl la. Paske priyè inivèsèl la anndan l, aks li gen ladan l se demand. Men lapriyè rantre dans la présence de Dieu, li gen yon dezarmeman. Wa imajine yon balèn ki devan yon flam dife, enben flam nan gen kapasite pou l fè l tounen dlo. E lè nou pran premyè pati lapriyè a ki rantre dans la présence de Dieu, daprè imaj yo ba nou, yo montre nou lòm se yon mòso bwa avèk tout ekòs, avèk tout pikan. E la présence de Dieu se yon flam. Imedyatman bwa a antre nan mitan flam nan, flam nan gen pouvwa pou l retire ekòs la, redui l, brile l, e non sèlman brile l, fè l tounen chabon, e si pwosesis la kontinye, li fè l tounen sann. Se la la misyon. E lè moun nan antre nan prezans Bondye, li dezame. L ap difisil pou l malelve, l ap difisil pou l radi, l ap difisil pou l gen yon vye tandans pou l ipokrit. Paske flam nan redui l an sann. Ok. Ok, ok. Men frè Telor, mwen kote w jwenn tout langaj sa yo, tout ekspresyon sa yo. Donk, gon maryaj ke m twouve ke mo yo, donk, talè w te di m se pa yon moun ki te gen okazyon pou te fè filozofi, men m twouve ki trè filozofik menm lè tèm, frè Telor. Bon, filozofi a se yon inivè. Ok. Paske menm. Se pa klas la. Non, se pa klas la. Alò, klas la se yon etap, se yon reyon, se yon kazye. Ok. Men lè w pran filozofi a nan sans inivèsèl li, e pechè pwason se yon filozòf nan domèn pa l la. Ok, wè. Òfèv la, jan l pran lò a brit la, epi l ba w alyans met nan do a tou. Wi, yon bagay rafine. Mason an, de sab, de siman, de wòch, li ba w yon kote pou abite. Wi. E tayè yon mòso twal ini, epi l ka fè l fè yon bèl mayon chemiz. Sa se yon filozofi. Non, m panse menm se sosyete yo menm ki peche nan sans sa avèk fòm de definisyon sa. Bon, enben nou menm Ayisyen, yo te ba nou yon filozofi sèlman entelektyèl. Ok. Men yo pa ba nou le sens universel de la philosophie. Tout à fait. Si yo te ba nou l, nou pa t ap rive la a. Paske lè Ayisyen fè yon ti klas lekòl, menm bokit li pa ale pot nan men l. E alò ke se nan bokit la li pral benyen, se ladan l pou yo fè manje l. Yo fè nou domaje. Men lè nou vwayaje, nou rive nan gran peyi, nou konprann inivèsèl la. E ki ede nou konprann tou, menm si n te anyen, nou pa anyen tou. Paske lè w rive nan èpòt Miami pou w ap leve malèt ou pou kont ou, se yon pakèt afè. Ayiti, fò w ta rele yon nèg vin ede w, ede w pran sa, pote pou li, w ap mache dèyè l tankou yon jandam, pou ta arete l, epi li ap pote bagay la, ou menm de men w vid. Men lè w rive nan peyi etranje, tout bagay sa yo fini. W ap wè ou esklav tèt ou. 5 malèt, 4 malèt, 3 malèt, ou menm ki pou pote yo. De gratitid, yo se pri lavi w jounen jodi a. Lenkonpreyansyon, li se koup ki taye cheve ki mete nan tèt ou jounen jodi a. Men kite m di w mon ami, mon ami, mon frère, ma sœur, ou menm k ap tande nou aletranje, ou k ap tande nou an Ayiti, ankò rekòmanse. Pa abandone. Ankò rekòmanse pa abandone paske lafòs ap ap retounen, lapè a gen pou l retounen fleri ankò, lanmou de Dye gen pou l kontinye fleri. Glwa a Dye! Èske w kapab di Bondye se ou mwen vle jodi a? M anfas ou Senyè, se ou mwen vle e ou menm, ou menm sèl, ou menm sèl. Frè Telor, sa konn rive w nan dè sitiyasyon pou gen priyè sa yo? Kote w santi tout bagay vle ale, tout bagay ale, pèdi, men rete ou menm sèl avèk Senyè a. Le plus souvent, nou konn obsève le silence de Dieu. Le silence de Dieu. Wi. Ah Bondye konn fè silans. Li fè silans, il n'a rien dit. Ok. E nou jwenn nan Levanjil selon Sen Matye chapitre 15 vèsè 21 a 28, Jezi avèk la fanm kananeyèn. Ok. Ki vini devan Jezi avèk yon rekèt fonse. W ap tou medite pou nou, paske se ou k pral priye. Li di, ma fille est cruellement tourmentée par le démon. Et le texte nous dit, il ne lui répond pas un mot. Ok. E teyolojyen yo entèprete le silence du maître, il n'a rien dit. Ok, ok. E souvan dans le silence, ou pa t gentan gon pwovizyon deja ou te fè. À l'intérieur du silence de Dieu, tout malè ka rive. Ok. Paske nou jwenn otè ki ekri kantik 129 e fransè a, li pa t ka reziste devan le silence de Dieu, li te delire, li te dezòganize, li te desantre menm, o pwen ke l joure mèt la ensansib. Se l di, Maître, es-tu donc insensible? Tu le vois, nous périssons, mais tout miracle est possible. Ou pa ka fòse Bondye fè mirak. E gen de sitiyasyon Bondye pa. Fò aprann tann le temps de Dieu. Le temps de Dieu. Il y a le temps de Dieu. Et nous savons que Dieu va se réveiller dans le silence, oubyen dans son silence, e pou l fè tout sa l gen pou l fè. E le pli souvan, lè Bondye fè silans, anpil moun medite silans lan, yo entèprete l tou. Lè Bondye fè silans otou don sèvitè, anpil moun mande èske l te konvèti vre? Paske an depi de tout sa l ap di, des prières sans réponse, epi rien à dire, rien à faire, e sa moun ki pa vle wè l yo di, ah bon, Bondye lage l vre. Poutèt yo pa kapab entèprete le mécanisme du silence de Dieu. Alelouya. E lè Bondye fè silans, gen plizyè rezon. Waw, waw. Lè n ap etidye le mécanisme du silence de Dieu, nou jwenn gen de lè nan silans Bondye a gen yon tretman l ap fè. Ou konn twò lejè, ou konn twò anfantiyaj, epi Bondye fè silans lan pou l mete w devan ou menm menm. Pa egzanp, ou konn konprann ou fò epi ou pa fò vre. E se à l'intérieur du silence de Dieu ou ka dekouvri kòman ou te pi fèb ke la feblès menm. Ebyen Bondye li menm li gen de rezon e ki fè l fè silans la. E nou jwenn silans la nan plizyè kote nan Bib la. Pa egzanp, nou jwenn li nan Mat, Levanjil selon Sen Mak, chapit 4, vèsè 35 a 41. Pandan l te fè disip yo nan monte nan menm bak avè l, epi tèks la di, lui, il dormait. Tantôt il fait silence, tantôt il dormait. E nou te jwenn youn nan disip yo, paske li di nan tèks la, il se leva un tourbillon, et la barque remplissait déjà, et lui, il dormait. E gen youn ki t apwoche di, Mèt, mais ne t'inquiètes-tu pas de ce que nous périssons? Epi le maître se réveilla et dit au vent et à la mer, silence et tais-toi. Puis il dit à ses disciples, pourquoi avez-vous ainsi peur? Sa vle di, nou gen prezans Bondye avè nou, e gen de pwovizyon ke w te fè, e gras a pwovizyon sa yo, m gen enpresyon ou kapab jere le silence de Dieu.